Jan meteyo te anonse l la, jodi a gwo lapli t ap tonbe nan plizyè zòn nan peyi Dayiti, spesyalman nan Aken. Ou menm zanmi m, vini m montre w kòman m te pran lari a bò lakay mwen pandan ti moman sa. M te fè yon ti mache, m te vizite kèk jaden zanmi m paske te gen ti van ki t ap vante. M t al gade kèk bannann. So, m pa t vle pou bannann yo tonbe, epitou pifò ladan yo pa gen bwa anba yo. Sa vle di si yo te gen bwa, yo te ka pwoteje. So, pandan m al gade bannann yo, m rive, m ap gade bannann yo, m trankil mwen. Yo, bannann yo bay anvi manje. Gade gwosè rejim bannann yo. Bèl, bèl, bèl. Epitou lapli a fèk sot tonbe. Epitou mwen m di ban m pran lari. M gen yon patnè m ki gen yon bèl jaden pitimi. M al gade l epi l gen yon ti madanm bò kote l. Sa w wè k kouche a, yo rele l ti madanm. Se yon bagay ke bèt manje. And sa k fè l kouche konsa e paske li pran anpil, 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 anpil lapli. Gade jaden pitimi an byen bèl. M gen yon jaden mayi. Nèg yo fèk plante anlè deba, m monte, m di ban m al gade jaden an, si m pa ta renmen pou l kraze. Lè m rive bagay nòmal, dlo a te pran lari, kòmsi gen ti dlo k ap kouri sou wout la paske nou konnen lapli a fèk tonbe. So, jodi an solèy la pa leve ditou, ditou. E m te vizite plizyè, plizyè kote nan zòn mwen, m al gade kote ki gen gwo jaden bannann, m al gade si dlo a, li menm, li pa fè dega, epitou si van k ap vante a pa kraze anpil nan plant ke kiltivatè yo menm yo plante. Jaden mayi sa, sa nòmal, sa poze, li pa gen anyen, anyen, anyen. Kounye a e solèy l ap tann la, li gon patat anba l la, 2, 3 jou, pral gen manje pou moun yo kapab manje nòmal, nòmal. Sa ki mele m, lapli ap tonbe, Sendomeng fèmen fwontyè l. M pa bezwen konn anyen. Ou konprann sa m di w la? M pa bezwen konn anyen, m gen manje pou m manje. So, kite lapli a tonbe, kite lapli a tonbe. La m pran lari. Epi, bon, yon ti lapli ap tonbe la, m di m pa konn anyen, m pa konn doulè moun, m pa konn anyen, m ap mache, m ap enjoy. Paske sa fè lontan, lontan, lontan m pa benyen anba yon bèl lapli ki ap tonbe. Pandan lapli ap tonbe la, mezanmi, pral gon bagay tèt chaje ki pral pase la. Yon gwo van pete. Sa vle di, gade pye bwa yo pou nou wè. Pandan m ap mache la, gen yon bèl van ki pral chavire vin sou mwen la, m sezi. Hey, lapli! Lapli, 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 epi gwo van, gwo van ap vante. M di, kèt, sa m ap fè, sa m ap fè, èske m pral antre? M di, non, m poko ka antre. M ret la, lapli toujou, van ap vante. Yo, bagay lan te vrèman se yon eksperyans tèt chaje, epi tou lapli a gon gwo van, ou konprann? Gon gwo van, gen anpil, apre van sa gen anpil bannann ki tonbe, so, m panse moun yo gen ki rèk tou, sa vrèman bon, epi pye veritab yo gen branch ki kase, zaboka gen branch ki kase, e gen anpil lòt pye bwa ankò, branch yo kase, e tèt chaje men, lapli a vini fò! Bèl lapli, nou ka wè pye bannann yo, sa vle di yo pa ka reziste. E pa tout pye bannann yo ki ka reziste, epi pye kokoye yo la, y ap pran van, epi lapli. Mwen, m ret la, m di mwen m ap mouye jodi a nèt, fò m mouye. M ret la, m ap mouye, epi tou apre sa, m di lè lapli a fin pase, fòk mwen al fè yon ti mache pou m kapab toujou montre nou wi. Men pandansetan lapli fèk ap tonbe. M di kèt, gèlè jodi a m pa pral montre fanatik mwen yo kòman ke lari a ye apre lapli a. Bon, m te rive kanmenm, e m fè yon ti mache, m toujou kontinye gade jaden, e la m sou wout pou desann Bèdi. Moun ki konnen, anpil moun ki konnen Las Vegas la pi ba la, men m konnen e ti videyo m ap koupe, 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 koupe pou m fè videyo a, epi la, m pase bò jaden yon patnè m, anpil bannann tonbe, nou ka wè sa, epi apre sa m di bon, m pral Bèdi. M ap mache nan lari a, m ap gade bannann. Yo, gen anpil bannann ki tonbe apre lapli a. Anpil dlo nan lari, paske lapli a tonbe anpil, anpil. Jodi a, nou pa wè solèy ditou, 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 ditou. Men antouka, lapli a, e li menm k ap bon pou nou. E li menm nou bezwen, san lapli a, nou pa ka manje. E m panse kanmenm mwen, m fè jounen nan lari. M fè jounen nan lari, e mache, gade tout kote bò lakay mwen, pou m gade ki dega ke dlo a li menm, e lapli a fè ansanm avèk van. Men dlo a, gen kèk kote li kraze dlo sa, gen kèk kote li kraze kèk jaden. Epi la, bèt yo kapab jwenn manje pou yo manje alèz. Epi lè m rive nan ravin Bèdi, m di, a, sa fè lontan m pa janbe yon dlo k ap vini. Dlo a fèk ap desann, ban m ale. A, m wè l poko fò. Men m fè yon ti kanpe. Epi sitwayen an pral di m, a, dlo a fèk ap desann, retire kò w nan dlo a tande. M di, ebyen oke chèf la. M tou ale, m t anvi benyen wi. Yo, antouka, m di sitwayen an mèsi, epi m ale. Mèsi fanatik mwen.